Sa w fè Aki? Ah, m poze nan street, man. M pa tande w menm non, man. Ah, m la, monchè. Yo, telefòn ou bèl wi, papa. Ah, ou konn iPhone nou vire nan update, wi. Ye, mwen renmen sa, papa. Update, zanmi. Mwen pa tann dat men son ti piti m poko ka jwe. Bon, oh, non, ki fanm nan ki rele m la, wi. Bon, ki fanm? Fanm ou te ban nimewo l avan ya? Fanm sa, wi, fanm sa gentan pulup sou mwen, wi. M panse w bliye fanm sa, wi. Fanm nan gentan pulup. An men pran apèl la non. Alo. Wi cheri, m anfòm wi, ou menm? Ou la? Kibò m ye la? M nan patenarya wi. Sa m ap fè nan patenarya? Ou pa konnen nan patenarya e bon ti pate gou yo vann? Wi, bon ti pate gou yo vann nan patenarya. Patenarya gon yon ekip ti pate. Ti pate yo gou nan djòl. Fò m di w sa, fò m di w sa cheri. Ti pate yo gou nan djòl. Fò m di w sa cheri. Ou wè ti pate sa wi. Bon ti bagay, ti pate yo gou nan djòl. Yo desann sou lestomak mwen. Patenarya sa bon anpil. Bon m di w, ti pate, patenarya sa bon anpil. Ebyen ok cheri, m ap rele w talè. Ok. Yo men, sa w di fanm nan la? Ou nan patenarya w ap manje pate men. Wi men. Yo men, ou twò sòt tande men. Wi men, e pa pate nan patenarya, e pa pate yo vann. Yo men, m ap poste avè w ankò tande men. E pa pate yo vann nan patenarya. Fè m fout ou yon souflèt men. W ap nève m men. Mesye. Ah, sa.